Hello, mwen se Christy Chama Morelus, makiyèz nan chez Casty Cosmetic. Jodi a nou pral pale de yon vèsè. Yon vèsè ke anpil nan nou renmen, pou m pa di pifò kretyen renmen, tout kretyen renmen, ki se Women 8 vèsè 28, ki di, Nous savons du reste que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. Nou prale avèk premye pati an ki se toutes choses concourent au bien. Ok, lè nou gade, pa gen eksepsyon nan vèsè a. Li di kareman, jeneralman, globalman, toutes choses, sa vle di tout bagay, kontribye au bien de ceux qui aiment Dieu. Gen yon lòt bagay ankò. Se ke lè n gade, li di nou byen, au bien. Lè w wè byen, ou wè glwa Bondye. E si gon bagay nou konnen nan Bib lan ke Bondye pa negosye, kisa l ye? Se glwa li. Li di nan pawòl li ke li pa bay glwa li yon lòt, ni onè li o zidòl. Li pa negosye glwa li. Donk, Bondye pa negosye byen w. Li nan enterè w pou ke w byen. Byen w nan enterè Bondye. Ok? Paske premyèman, pa bliye nou fèt a limaj Bondye e a resanblans Bondye. Donk, pe enpòt sa w ap travèse a, pa gen lòt fason, li pa gen lòt jan l ka fini ke nan avantaj ou. Paske pa bliye jan m di nou la, byen nou nan enterè Bondye. Paske nou se imaj Bondye, donk nou se glwa Bondye. Nou menm sèlman se glwa Bondye. Donk, desepsyon ke w genyen an, pi gwo desepsyon nan vi w, pi gwo erè ke w fè nan vi w, li se pou byen w. Bondye li menm, li ka vire bagay yo, chanje bagay yo, l ap fè l ale pou byen w. Donk, siksè ke w bezwen an, gerizon w bezwen an, travay ke w bezwen an, apwobasyon ke w bezwen an, pe enpòt sa w ap espere an, li nan enterè Bondye. Tout sa yo se pou glwa Bondye. Donk, Bondye ap ba ou l yon fwa ke li nan volonte l e ke w pare pou li tou. Paske Bondye p ap janm ba w benediksyon si w pa pare. Se sa fò l fòme w anvan pou konn kijan pou jere benediksyon, pou valorize l. Epi nou pral avèk lòt aspè a, ki se toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui aiment Dieu et de ceux qui sont appelés selon son dessein. M t al gade vèsè sa a nan yon lòt vèsyon, m kwè nan King James, nan vèsyon anglè a, kote l di konsa ke se pou moun, pou sila ki nan purpose, ki nan bi Bondye, k ap mache selon bi Bondye. Donk, m pral pran egzanp sa, m pral imaje l konsa pou nou menm. Kòman w kapab nan bi Bondye? Sa sa vle di? Se lè w fonksyone egzakteman nan adrès ke Bondye ba ou an. Paske Bondye li rele chak moun. E sa fè l di l ba nou chak yon non. Ou gen yon non inik, se sèl li menm avè w ki konnen l. Ok? Sa, non sa li ye, pa non manman a papa w ba ou an non, men se selon plan, pwojè ke l fè pou ou. Pa bliye ke l di konsa ke li te gentan konnen w depi anvan menm ou te gentan fòme. Li te gentan konnen w, li te gentan fè plan pou ou. Ok, li te gentan predestine. Donk, desten w, desten ke l gen pou ou, li gentan ekri. E li di konsa, pwojè ke l gen pou ou, ce sont des projets de paix et non de malheur. Men imajine w, ou pa nan pozisyon kote Bondye rele w pou ye a. Ou pa byen plase, ou pa byen lokalize. Adrès ke w ye, ke w ye an, e pa li k pa w. Donk, lè Bondye li menm li delivre benediksyon w lan, ban m di w, epi w pa nan adrès ou. L ap delivre l nan adrès la, epi vwala ke w pa nan adrès ou. Ou p ap janm jwenn benediksyon. Se sa k fè ou dwe mache vrèman an amoni avèk Bondye. Ou dwe nan yon senkronizasyon pafèt avèk Bondye pou w ka mache nan plan l, nan volonte l pou ou menm. Ou konn sa Labib di ankò? Li di konsa, si w renmen Bondye, sèl fason w ka pwouve Bondye renmen l, se lè ke ou obeyi l, ou obeyi volonte l, ou mache selon li menm, ou fè l plezi. Donk, si deja ou pa nan plan Bondye, ou pa fonksyone nan apèl ke Bondye ba ou, Ou p ap fonksyone nan non ke Bondye ba ou. Ou p ap fonksyone nan plan ke Bondye gen pou ou. W ap mache an deyò de destine w. Ou konprann sa k rive? Ou nan dezobeyisans. Donk, ou pa renmen Bondye. E lè sa a, au bien, toute chose concourt au bien, li pa valab pou ou. Malerezman, fòk mwen di w sa, paske li di w, toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Donk, fòk nou pozisyone nou, fòk nou vrèman alinye nou avèk volonte Bondye pou nou kapab gen dwa avèk avantaj sa, avèk privilèj sa. Donk, mwen ankouraje nou analize tèt nou nan moman an. Gade si nou ap fonksyone sou non ke Bondye ba nou, n ap fonksyone sou plan Bondye. E sa fè David, li te toujou ap priye, li di Bondye, sonde m, epwouve m. Konnen kè m, gade si m sou yon movèz vwa, pou w ka mete m sou lavwa de laverite. Se sa David t ap mande, pou Bondye alinye l avèk volonte l, alinye l sou chemen destine l, alinye l a plan l. Li te vle pou l toujou rete senkwonize avèk Bondye. Se vire tounen pou n ap fè priyè sa, pou Bondye toujou ap alinye nou. E lè sa, m garanti nou, pa gen mwayen yon bagay, pe enpòt li te sou vin yon fòm yon echèk, sou fòm yon pèt, pou sa pa vire pou byen nou. Paske Bondye se plan sa l gen pou pitit li. Tout bagay nèt, nou mèt, pe enpòt jan l parèt la, se pou byen nou. Vwala, men pou sa, gon kondisyon. Fòk ou renmen Bondye, e fòk ou vrèman an senkronizasyon pafèt avèk Bondye. Bondye beni w.